Abobo, abobo, se Carly Hélène Kassav Vodou nan emisyon Vodou Lakay. Voye yon gwo kout chapo pou nou, m di nou abobo, afoutayi, awochenago, bilolo. Nou konnen m te voye yon mesaj, nou di, bon, nou p ap fè videyo semèn sa, men nou konnen semèn pase an, lè Hélène te pale avèk nou an, daprè mesaj ke nou te resevwa, se pou nou chak chita, pou nou fè yon konvèsasyon avèk Ayisyen, avèk vodouyizan, avèk moun ki abitye tande nou, paske lan emisyon Vodou Lakay, nou chak, nou tout, nou genyen misyon pa nou ladan li e pou nou fè. Sa vle di ke mwen menm lè ke lè pa m nan rive, fò mwen oblije fè l. E m di nou mèsi paske tout kòmantè ke nou fè, ke pataje nou pataje videyo yo, kesyon nou poze yo, e mwen di, nou di nou, n ap toujou di nou mèsi. E nou di konsa, lòt samdi, si Dye ve, n ape fè yon conference call. Sa vle di ke nou envite moun ki enterese pou antre lan Kasav. Nou resi ouvè, n ap ouvè Kasav, ta enterese antre lan Kasav. Samdi, si Dye ve, n ape fè yon apèl konferans ke n ap envite sèlman 20 moun. Sa vle di premye 20 moun ki voye mesaj ba nou yo. E se 20 moun sa yo ke n ap envite e ki ta renmen enskri nan Kasav, n ap, depi ou enterese, w ap voye, w ap di konsa ou vle manm, epi n ap voye nimewo telefòn nan ba ou a lè an, e avèk nimewo kòd lan pou nou antre pou konferans lan lòt samdi si Dye ve, n ap voye lè a ba ou avèk nimewo telefòn nan. Semèn pase an, Hélène te chita, l te pale avèk nou, pa vre? E se yon sans, m panse ke se yon sans pou wè si n te ka gen yon priz de konsyans nan nou menm kòm Ayisyen oubyen kòm vodouyizan. Paske nou konnen ke pwoblèm ki gen lan vodou an, pwoblèm nou kòm yon pèp, se nou menm ki pwoblèm nan. Gen anpil moun ki di konsa lè yo lan vodou, si yon moun mouri lan vodou, si yon moun mouri, li pa t lan yon lòt relijyon, li pa t lan yon relijyon, li mouri, li pral jwenn gras Dye sa a ke nou sèvi an, Dye an, yo pral jwenn Dye ke moun nan ap sèvi an, gras Bondye. Si yon moun se te yon vodouyizan ke l te ye, li malad, li mouri, yo di konsa ke lwa a pa t janm la pou yo, pou vin fè yo konnen. Vè lan, an jeneral, e nou konnen ke jan lavi an ye, nou tout vini yon jou fòk ke n ale. Kèlkeswa jan n te vini pou n ale an, se konsa nou pral. Poukisa ke lè w ale, jan m di an, ou lan yon lòt relijyon, se byen. Men si se vodouyizan, yo di w wi, lwa pa fè anyen pou nou, lwa pa t vin di w. Lè n ap pale de universal law, an jeneral ankò, lè n ap pale de universal law, lè lè a rive pou w ale an, petèt, il y a pafwa oubyen anpil fwa ke ou jwenn espri an vin avèti w, ou gen dwa pral fè yon aksidan, yon malè pral rive w. Menm lè ke espri an li menm li vin di w, men sa li montre w sa k pral rive w lan. Men law of the universe, jan lwa linivè lan fèt lan, fò nou tout vini pou nou tout ale an. Li gen dwa avèti w, men li pa ka kanpe w, depi se lè w ki rive. Nou tèlman se yon pèp ki renmen kopye, ki pa apresye ke moun nou ye an, nou pa apresye koulè nou, nou pa apresye peyi nou, nou pa asepte kilti nou, nou rejte tout bagay sa yo. Paske se tout sa ki pa bon, oubyen tout sa lòt moun ap fè, e li menm ke nou kopye. Nou pa manje vyann lè vandredi, nou pa menm konn istwa poukisa nou pa manje vyann lè vandredi an. Èske nou konn istwa poukisa se pwason moun manje lè vandredi, sitou moun ki lan katolik? Nou pa t menm te konnen kijan l te fèt fè. Men nou annik wè moun fè, epi nou kopye. Epi nou rejte moun nou ye a. Poukisa nou pa fyè kòm premye pèp nwa ki pran endepandans li, ki goumen lan pou endepandans li, e pa ba li yo te ba li l. Nou goumen pou pa nou an. Kiyès ki fè l pou nou? Zansèt nou yo. Men pandansetan nou rejte zansèt nou yo, se dyab yo ye. Nou rejte moun nou ye a. Nou tèlman rejte moun nou ye a, nou rejte kilti nou, nou rejte moun nou ye a. Nou menm rejte koulè ke nou ye. Lè w nwa, w ale, ou pran krèm, ou pase sou ou pou vin jòn, men ou se yon moun nwa w ye. Menm lè w pran krèm nan, fò w fè l pou tout rès vi w. Non, kounye a la, w ap detwi sa w genyen ki pwoteje w kont solèy lan, kont kansè a. Pandansetan, blan an w ap eseye wè sou ta blan an, li menm li pral nan solèy lan, l ap pase pwodui sou li, l ap rete nan solèy la pou l wè si l ta nwa. Èske nou wè ke bagay sa yo fè sans? Nou se vodouyizan. Kèlkeswa moun ou di ou ye an, se moun sa w ye. Menm jan ke kèlkeswa lan relijyon, lwa de linivè ankò, Kèlkeswa relijyon w ale, kèlkeswa jan w mouri, nou te fèt lan dlo, ou mouri, retounen lan dlo. Pwen ba. Paske se konsa l ye. Sa se bagay ke nou menm, nou pa ka chanje, paske nou leve, nou jwenn ni. Kijan pou w fè pou w rayi tèt ou, pou w rayi peyi w, pou w rayi kilti w? Men pandan ke ou rayi tèt ou, ou rayi kilti w, ou rayi tout sa ki fè moun ke ou ye jodi an, ou pa janm chita pou pale, pou mande tèt, poze tèt ou kesyon, kijan fè ke mwen se yon moun nwa? Kijan fè ke mwen menm, mwen pa ka renmen tèt mwen? Mwen panse tout sa se mank de konsyans pou Ayisyen an. Mwen panse sa mank lan lanmou. Paske si w pa ka renmen tèt ou, ou pa ka pataje lanmou pou lòt moun. Ou pa ka bay lòt, ou pa ka renmen lòt moun. Fòk ou ka renmen tèt ou anvan. Paske lè m ap pale an jeneral de vodou, menm lè m se yon vodouyizan, mwen se yon moun ke lwa te chwazi paske m leve nan peyi etranje, mwen te di, mwen te pa istwa mwen, mwen te di kijan ke mwen menm mwen fè arive moun mwen ye jodi an. E mwen menm chak jou mwen di nou mwen dwe aprann yon bagay diferan. Sa m pa t konn yè a, jodi an, demen si Dye vle fò m leve pou m aprann yon bagay pou m di, ah, m pa t konn sa. Lè w pa konn yon bagay avèk la teknoloji, kòm mwen di, avèk teknoloji, avèk jan lemond lan ye an, tout mond lan konekte an. So, imajine si tout moun nan ka, tout mond lan ka konekte kounye a, daprè teknoloji. So, imajine espirityèlman palan, lè m pale de chakra, lè m ap pale de balanse chakra w, lè m ap pale de geri chakra w, lè m ap pale de si ke ou se yon moun ou kite moun mache sou ou, fè sa w vle, ou gen yon pwoblèm nan tout chakra w. E pa kesyon ou pè, ou kare, ou pa kare, e pa kare ou kare. Moun ki kare an, ki di verite an, ki ka kanpe l di w sa w fè a pa bon an, se paske tout chakra gòj li ouvè. Li pa bloke. Kòm Ayisyen, kijan fè ou rejte moun ou ye a? Kòm Ayisyen, kijan fè ou rejte kilti w, ou rejte koulè w, ou rejte peyi w? Kijan, poukisa w fè sa? Kisa ki koz ke ou fè sa? Paske sa se yon pwoblèm ke l ye. Eske nou janm reflechi de bagay sa yo? Eske nou di, nou pa janm pran responsablite pou anyen paske se toujou fòt yon lòt moun? E konsa nou ye. E pa fòt nou, e pa fòt mwen non, se entèl. E pa fòt mwen, se sè m, se frè m, se tonton m, se kouzin mwen, se gouvèneman. E pa fòt mwen. So nou pa jamè pran responsablite pou anyen lan vi nou. Poukisa nou pa pran responsablite pou anyen ki lan vi nou? Poukisa nou pa ka renmen tèt nou, asepte tèt nou, asepte kilti nou? Lè w pa konnen, w aprann. Ou tande yon moun k ap pale pou di konsa, lè w, lè ke m pa konnen, se pa poutèt Kassav pi konnen, nou pi konnen, se nou k konesè. Non, non, non. Ou aprann de mwen, m aprann de ou. Ou aprann de yon lòt, lòt la aprann de ou. Lè w fin pran enfòmasyon lan menm nan, ou pataje li. Ou ba yon lòt moun enfòmasyon an. Lè ke w jwenn yon enfòmasyon, ou verifye enfòmasyon. Ou pa pede fè pawòl mache. Ou verifye enfòmasyon an. Paske avèk bouch ou, avèk lang nou, ou detwi. Nou pa bon moun. Mwen vin reyalize, mwen di konsa, Ayisyen genlè pa yon bon pèp. Paske lè w jwenn yon lòt nasyon ki di w, oh, Ayisyen, m renmen Ayisyen anpil. Ayisyen se bon moun. Wi, Ayisyen se bon moun avèk lòt nasyon. Ayisyen pa bon moun avèk lòt Ayisyen parèy yo. Kèlkeswa jan ke, se, m panse tout sa yo, se yon pwoblèm ke li ye lan nou menm, paske espirityèlman, nou pa eseye evolye tèt nou spirityèlman palan. An nou gade, lè w ap gade e medikalman, w ap wè moun nwa toujou gon pwoblèm vitamin D. Kote w jwenn vitamin D an? Nan solèy lan. Sa vle di ke nou menm, moun nwa, nou pa menm te dwe viv nan yon peyi ki pa gen solèy. Yon peyi ki gen fredi, fò nou viv nan peyi kote ki gen solèy chak jou, paske nou toujou genyen pwoblèm vitamin D ke ou jwenn nan solèy la ki gratis. Lè ke ou lan lwa, poukisa m lan lwa? Se pou poze tèt mwen, poukisa m lan lwa? Poukisa lwa chwazi m? Fò ta fyè, kòm mwen toujou di nou, fò w santi w ta fyè pou ta di konsa lan tout moun ki gen lan lemond lan, lwa chwazi m mwen menm. Kisa w, fò m gon bagay ki enpòtan lan mwen menm. Fò m gon bagay ki bon lan mwen menm. Poukisa w sèvi lwa? Èske w sèvi lwa pou lwa te chita pou l ap ba w boul bòlèt tout lasent jounen? Non. Espri a chwazi chak moun pou yon rezon. E sa k fè menm lan, lè yon moun doktè, gen tout kalite doktè, gen tout kalite avoka. Si ke mond lan an jeneral, e pa konsa ke l te ye, men nou tout t ap doktè, nou tout t ap enjenyè, nou tout t ap avoka. Sa vle di lè lwa chwazi yon pitit, li chwazi w pou yon rezon. Èske lwa, lè w panse pou di konsa, oh, lwa sa w pa janm gen la, lwa toujou di l pa t la, e lè sa t ap rive l pa t la. Ou bezwen, w ap sèvi lwa. Sonje ke nou di deja, nou pa, e pa lwa sèvi w paske se nou k ap mande. E nou k ap mande lwa a, lwa a sèvi nou. Sa vle di ke lè espri an chwazi w, ou deside ou di ok m pral fè sa m gen pou m fè. Kounye a la ou te dwe di, ou nan tèt ou ou panse ke depi m fin fè sa la, tout bagay mwen pral mache. Men jan m t ap esplike nou deja a, si ke lè w te rive pou mouri, menm lè lwa a avèti w, li pa ka kanpe lanmò. Sa vle di si ke espri lanbitasyon, se yon ton espri ki te konn leve gran grann li de ras an ras, de jenerasyon an jenerasyon fanmi w, espri w te genyen an ki chwazi w lan, se yon espri ki te konn travay, ki te konn fè leson, ki te konn fè yon seri de bagay, se tou nòmal ke depi espri a chwazi w, se sa l vle fè, se sa l ap kontinye fè. Espri a chwazi nou tout pou yon bagay. Mande tèt ou, si se yon vodouyizan, poukisa m la? Èske mwen lan lwa paske mwen vle Lwa dwe fè m rich. Lwa dwe ban m bòl bòlèt tout lasent jounen. Tout sa m manyen pou m bon pou li. Men si chakra w yo, e, ok, an nou di lo espri yo di sa. Men si w pa gen kwayans nan tèt ou, ou pa gen kwayans nan sa w ap di an, ou panse, sa w panse k pral rive? Paske nou sonje, avèk lapawòl se pouvwa. E an kòmansman etè lapawòl. Avèk lapawòl, anpil bagay ka fèt. Paske pawòl yon moun ki gen pouvwa ka detwi. Avèk lang nou, nou ka detwi, nou ka kraze, kraze fwaye, gon seri de bagay ou wè k ap fèt nan vi w. Men granmoun lontan yo toujou te genyen ansyen, ou konprann, ki ap di konsa, ah, pwovèb, tout sa w fè se li w wè. Negatif, sa rele karma debt, karmic debt. Si w pa ka di byen, pa di mal. Lè w wè moun nan rive nan yon pozisyon l ap soufri, ou pa konn kisa l te fè. Si w pa ka di byen, pa di mal. Tout sa rele karmic debt, tout sa fè pati de reenkanasyon, paske se moun sa ke nou ye. Si w pa renmen tèt ou, ou pa gen kwayans nan tèt ou, espri an p ap ka ede w. Si w rejte moun ou ye an, menm lè ke ou rejte moun ou ye an, espri an toujou la pou ou. Espri yo, pandan ou rejte yo a, yo toujou la paske se Dye de konpasyon yo, Dye de lanmou yo ye, yo toujou la pou yo pwoteje w. An nou wè, an nou fè yon retou, an nou retounen a la sous, an nou kanpe, an nou, paske yo te di w konsa, depi w pale a tèt ou, se paske w fou. Depi w pale a tèt ou, ou reponn tèt ou, ou fou. Mwen menm, mwen pale a tèt mwen tout tan, epi m fè repons lan. Bon, se pi bèl konvèsasyon m te ka fè, paske avèk tèt ou, ou ka onèt. Ou ka ban m, ou ka byen avè m, ou ban m yon mòso pawòl, ou pa janm ban m tout verite. Men avèk tèt ou, konsyamman pou touche konsyans ou, ou ka pale a tèt ou, ou ka onèt a tèt ou. Sa k fè m konsa? Ki pwoblèm ke m genyen? Kijan m pral korije l? Kijan nou menm kòm pèp ayisyen ap chanje mantalite nou? Chanje ke jan nou ye, jan nou aji? Kilè n ap fè sa? San lanmou, san kwayans, pa gen rezon. Pa gen rezon pou fè anyen. Paske espri an chwazi w pa vle di w dwe rich. Espri a gen dwa chwazi w pou manbo l, men li gen dwa chwazi w pou manbo l yon sans, nan lòt. Paske sa espri a bezwen pou fè a, otomatikman l ap vin di w li. Sa se ou menm, se desizyon pou w konnen ke si w ap fè l. Renmen tèt nou anvan ke yon lòt moun ka renmen nou. Respekte tèt ou anvan yon lòt moun ka respekte w. Ofiyamezi ou vin genyen, moun nan vin fè w konfyans. Fè konfyans nan tèt ou, kwè ki moun ou ye a, konn ki moun ou ye, kot kote nou sòti, epi ke n ap wè chanjman lan vi nou. Mwen di nou abobo, pa bliye si nou gen kesyon nou ka voye email pou nou lan kasavvodou@gmail.com, se ksavvodou @gmail.com. Kòm nou di, 20 premye moun ki voye email ki di konsa ke nou enterese e pou nou e vin manm Kasav, se 20 premye moun sa yo ke n ap pran, n ap fè e apèl konferans lan, samdi si Dye ve, lè w fè sa, n ap voye nimewo telefòn nan, n ap voye nimewo kod lan ba ou, kijan, epi n ap voye lè a pou samdi. Nou di abobo pou ou, a la pwochèn.